Nou se Centrale à Une. La a, nou twouve nou nan abitasyon Penn Egonda, Lakou Kara, seksyon Lasèl, komin Sodo, awondisman Mirbalè, depatman Sant Ayiti, ki genyen divès sous ki alimante kaskad la, kote yo rele nan So a. Nan zòn sila a, w ap jwenn kay yon ansyen minis anviwònman, planifikasyon, ki te senatè tou, nou vle pale de Dera Simon Dieuseul. Men se pa li menm sèlman, chak moun ki genyen non oubyen ki chèf oubyen ki swete vin chèf, gen ti repozwa pa l nan abitasyon sila a. Pou n site, Gregory Chevry, yon ti kras pi devan, w ap jwenn depite Romuald Smith ak majistra Mirbalè a li menm ki fè ti afè pa l dirèkteman nan Kreson, kote anpil moun konn al pran plezi benyen yo. Apa de konstriksyon anachik nan paraj la, tèt mòn yo blanch, yo toutouni. Abitan yo koupe bwa pou fè chabon, pou fè planch, pi grav toujou nan peryòd sechrès, yo lage gwo dife nan tèt mòn yo pou detwi tout ti pye bwa k ap parèt. Konsekans, plizyè sous ki alimante kaskad la deja seche. Anpil ladan yo tou kòmanse redwi konsiderableman. Loricin Ludovic alyas Dodo, yon ougan ki gen 52 lane k ap viv nan abitasyon an, pataje sa l konnen de dezyèm pi gwo sous sa a ki pa gen yon tak dlo pou kounya. Sous sa a menm kote m chita la a, te konn wouze al tonbe nan sous kola. Men, li gen yon pakèt pwoblèm ki pèmèt tou dlo a ralanti a. Koupe bwa yo se youn. Dezyèm tou, gen anpil demagoji e peleren vin fè tou o nivo de bitasyon an paske li pa li te manke moun ki t ap ba l kontwòl. Sa pèmèt tou gen anpil fòs yo, èske w konprann? Nan espri yo tou ki manyè fache tou. Se youn nan bagay ki pèmèt tou dlo yo cheche tou. Lè nou pale demagoji ki vle di move demand. Ki vle di, kochon bwè dlo, cheval la yo mennen n bwè ladan l, bèf la yo mennen n bwè. Èske w konprann sa m vle di w? Sa vle di ke li gen dwa twalèt o nivo de dlo a, e poutan lontan, dlo sa yo ke nou gen la a, pandan ke nou te Sodo, nou pa t bezwen te moute anwo isi a pou nou te bwè yo. Ougan Dodo kontinye pou l montre relasyon ak amonizasyòn ki ta dwe genyen ant sous yo ak kaskad la, pandan l pwofite kritike otorite yo ak peleren yo. So a se yon so ki antre anpil kòb. Men sa k pèmèt li antre anpil kòb, se sous la. Poutan li pa janm gen ankadreman non. Si gon pwòpte k ap fèt, li fèt o nivo de so a, ki vle di se so a ki ka bay kòb, men la a pa bay. Pou yo menm. Sodo se yon kote ke tout peleren renmen, yo p ap pa vin Sodo. Men gon travay ki ap fèt tou, peleren yo fè tou ki pa bon. Kisa ke l ye, yo fè nou pèdi anpil pyebwa ke nou te genyen ozaviwon de so yo. Nou pèdi anpil ladan yo. Rezon ki te pèmèt nou pèdi yo, se paske lè peleren an ap fè demann, l ap limen limyè. Tout tan se pa nan mouda bra a menm, li limen limyè a pou li menm, li p ap jwenn sa l bezwen an. Enben sa pèmèt firamezi ke limyè sa ap limen nan mouda bra a, epi se konsa bwa sa a li menm, li gen rasin li k ap boule. Pandan rasin sa ap boule, firamezi ke l fin boule, li rive nan yon moman l tiye bra a. Abitan yo koupe pyebwa nan anviwònman sous yo pou plizyè rezon, si n ka kwè Desérès Altidor, yon abitan k ap viv nan zòn nan. Yon moun yo bezwen fè yo koupe bra, se fwaye yo yo bezwen jere, yo vann, yo koupe bra, yo fè chabon, yo vann chabon. Lè yo gwo, yo siye yo, yo fè planch, yo vann Pòtoprens. Se pou sa yo jere bra pou l bon pou yo fè sa. Pou pitit y al lekòl, moman lekòl, pou yo fonksyone nan fwaye yo. Yo konn travay lè lapli tonbe, men lapli pa tonbe. Aprè a, sou 1 an ankò, lè gwo pwa, yo plante yon ti pwa kote k wouze, kote k pa wouze. Pa gen anyen. Claudel Louissaint, yon jèn gason nan zòn nan, estomake de konpòteman mesye Brigade de Surveillance des Aires Protégées yo, BSAP, ki ak gwo zam, bèl inifòm, k ap fè chewòf pou granmèsi nan so a. Gon ekip kò yo voye ki BSAP, yo voye kòm anviwònman. Nèg yo pase la nan tèt sous la deja. Yo pale avè m, m esplike yo, m di men kòman, men sitiyasyon ki gen nan sous la. Sitiyasyon ki gen nan sous la, moun pran tan, pran tan yo benyen nan tèt sous la, fè tenten nan tèt sous la tou. Tout sa pèmèt nou menm nou pa ka bwè dlo a tou. Ay se la nou bwè dlo, se la nou pran dlo, nou sèvi, se la nou fè tout bagay nou. Basen an ba pou yo benyen. Nèg yo vini yo di m, y ap pran sa an chaj. Y ap vini. Pou afè bwa koupe anlè a, y ap vini gen tout bagay sa yo. Nèg yo pa janm vini. Nèg yo se chita pede vire tounen desann anba so. Ou konn sa m di w la, bwè gwòg yo, se sa yo, e sa sa yo yo regle sèlman. 14 mas 2013, sou inisyativ prezidan Asanble Nasyonal la, Dera Simon Dieuseul, yon gwo fowòm te òganize pou te atire atansyon nèg ak fanm nan Leta sou koze sous yo ke yo te remake ki te kòmanse manke dlo nan Sodo. Nan gwo wonmble sila, Leta te pran gwo angajman pou rebwaze 2 kilomèt kare sou sit la, pran bon jan mezi idwolojik, mete yon obsèvatwa idwometewolojik. 9 lane aprè, Ki swivi? Kaskad Sodo genyen yon valè kiltirèl, touristik, ekolojik ak ekonomik. Sodo atire plizyè milye vizitè, peleren, touris lokal ak entènasyonal. Selon Paris Match 2012, Sodo te klase pami 10 pi bèl chit ki genyen nan mond lan. Degradasyon anviwònmantal, konstriksyon anachik, pye bwa koupe, sous seche, presyon dlo chit la kòmanse bese. Leta, sosyete sivil la, sitwayen yo, èske n dakò pou n pèdi bèl patrimwàn sila a ki se kaskad Sodo ki ka lage vil la san bonè? Sadrax Ulysse, Centre à la Une. Nou se Centre à la Une.